Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè n ap gade videyo a, se yon reyèl plezi pou mwen tounen avèk yon nouvo videyo pou nou. Pou mwen kapab kontinye fè fòmasyon, pou m kapab montre nou kijan pou nou kapab kreye akò setyèm. Ok. Mwen te gentan montre nou kijan pou nou kapab kreye akò majè, akò setyèm majè yo. Kounye a mwen vini pou m kapab montre nou kijan ke nou kapab kreye akò minè setyèm yo. Ok. Se yon reyèl plezi pou mwen kapab la ansanm avèk nou ankò nan videyo sa. Ok. Nou deja konnen ke fòme yon akò minè, nou deja konnen ki sa l ye. Yon akò minè, se premyèman yon tyès minè, yon tyès minè e yon tyès majè, epi avèk yon tyès minè plis yon tyès majè. Menm jan, si ou jwenn, si nan tout leson ke mwen te lage yo, ou te gade yo byen, w ap jwenn ke pou fòme yon akò minè, se yon tyès minè e yon tyès majè. E de la a la, w ap jwenn yon tyès minè, e de la a la, w ap jwenn yon tyès majè ki fòme yon akò minè. Sa la mwen gen do minè. Jodi a mwen vini avèk leson sa ki vrèman, vrèman, vrèman enpòtan pou ou, ou menm ki konnen kijan, menm jan m te montre w kijan w kapab kenbe akò do, akò do setyèm majè, ebyen mwen vini avèk akò do, do minè setyèm pou nou kapab konnen kijan pou nou kapab kenbe l. Ok, akò sa, premye sa ou dwe konnen nan akò yo, pa bliye ke mwen te gen yon fòmil, mwen te di nou ke pou nou fòme yon akò setyèm, nou bezwen, n ap pase pa 3 fòmil. Fòmil pou kreye akò setyèm majè yo, avèk fòmil pou kreye akò setyèm minè yo, yo pa menm, menm jan pou kreye yon akò pafè majè de do, li pa menm avèk menm lè ou pral kreye yon akò pafè minè. Pa egzanp, si m ap kreye akò de do, li te di m ap bezwen tyès majè plis yon tyès minè. E lè m ap vin kreye yon akò minè, yo di konsa m ap bezwen yon tyès minè plis yon tyès majè. Sa vle di tyès minè ki te dèyè a, li vin devan, epi tyès majè a vin pran plas li pa dèyè. Ok. Ebyen, kounye a, pou kreye yon akò minè, kisa w ap bezwen? Akò de do setyèm, se yon akò de do minè. Se akò de do minè a w ap pran. Akò de do setyèm nan, se menm akò do minè a. Konprann sa byen. Akò do setyèm nan, se menm akò do minè a w ap itilize, epi w ap senpleman ajoute yon, w ap senpleman ajoute setyèm nan ladan l. Èske nou konprann? E se akò minè de do, premyèman, akò minè de do, sa vle di yon tyès minè plis yon tyès majè, epi ou senpleman ajoute yon tyès minè. La, mwen gen akò do minè setyèm, do minè setyèm. Èske ou konprann? Fòm nan, ki fòmil pou pase pou kapab kreye akò sa? Premyèman, w ap chèche akò de do minè. Si w kapab kenbe akò de do minè, ou fè sa. La, mwen gen akò de do minè. Do, do, re dyèz, epi sòl. Do, re dyèz, epi sòl. Se nòt sa yo nou jwenn, nou gen do kòm fondamantal. Nou gen do, nòt do kòm fondamantal, e nou gen re dyèz oubyen mi bemòl. Si w pa vle di re dyèz, ou kapab di mi bemòl, men kòm ke pou kreye akò majè a, ou te fè, ou te jwe mi, men kòm se desann ou desann, w ap di pou kreye akò do minè an, w ap di se do kòm fondamantal, ou gen mi bemòl, mi bemòl kòm twazyèm ou tyès, e sòl kòm kent oubyen senkyèm. Epi la ou gen akò de do minè. Ok, pou kreye akò setyèm nan, senpleman sa w ap fè, ou pa pral fè okenn pil bagay ankò. Senpleman sa w ap fè, ou kenbe akò a la, epi senpleman ou ajoute yon tyès minè, ki se yon tyès minè. Pou kontwole yon tyès minè, sonje byen ke m te di nou sa. Pou kontwole yon tyès minè, Pou kontwole yon tyès minè, sonje byen ke m te di nou sa. Si la a la, mwen gen yon tyès minè, de la a la, mwen gen yon tyès majè, ebyen de la, m ap kòmanse kontwole tyès minè m nan la. M ap di de sòl a la, mwen gen yon ton. Ebyen pou m jwenn yon tyès minè, m p ap janm di de la a si. Paske si m di de la a si, l ap ban m yon tyès majè. Ebyen m ap di de sòl a la, mwen gen yon ton, e de la a la dyèz, de la dyèz, mwen gen yon tyès minè, oubyen la, nou jwenn la, ebyen, setyèm de do minè, setyèm de do minè, de do minè, de setyèm de do minè, se si, se si bemòl, si bemòl oubyen la dyèz. Si w pa vle di si bemòl, ou kapab di la dyèz. Èske nou konprann? Oubyen tou, ou kapab pase pa twa fòmil. Konprann? Ou kapab pase pa twa fòmil pou kreye akò sa. Premyèman, ou kapab pase pa fòmil sa, ki se w ap kontwole, premyèman, pa bliye ke pou, mwen m toujou di nou sa, pou kreye yon akò, premyèman, ou si w se yon moun ki entèlijan, w ap dabò, si w konn kreye akò, w ap kreye akò pafè a dabò. Apre w fin kreye akò pafè a, premyèman, chema pou pase pou kreye akò pafè minè, se premyèman, yon tyès minè. La, mwen gen yon tyès minè. Dezyèmman, yon tyès majè. La, mwen gen yon tyès majè. Wè. Yon tyès minè, yon tyès majè. La, mwen gen akò de mi, non, de do minè. Yon tyès minè plis yon tyès majè. Yon tyès minè plis yon tyès majè. Epi, pou m kreye setyèm nan, pou m kreye setyèm nan, senpleman, mwen kontwole de sòl, epi mwen rive jiska kote l ban m yon nòt edmi. Epi de la, de sòl a si, a si bemòl, mwen gen yon tyès minè. Èske nou konprann? Ok. Dezyèm fòmil nou kapab pase, w ap kòmanse kontwole. W ap di se do, w ap di se do. Pa bliye ke do kòm fondamantal. Lè ke w ap kreye yon akò, ou sipoze genyen yon nòt fondamantal pou kapab kreye akò a. Ou konprann? Nòt fondamantal la ki se do. Pa bliye ke ki nòt mwen di ki akò m ap montre nou jodi a. M ap montre nou kijan pou nou kenbe do minè setyèm. Do minè setyèm. Ok, premyèman, w ap pou fòme yon akò minè, sa m di nou, m te di nou talè an. Pou fòme yon akò minè, fòmil pou kreye yon akò minè a, se yon tyès minè plis yon tyès majè. Oubyen ke nan fòmil pou kreye akò setyèm nan, li gen twa fòmil ladan nou ka pase. Ou konprann? Pa bliye ke pou te kreye yon akò majè, yon akò majè, yon akò setyèm majè, kisa w te fè? Wè, kisa w te fè? Ou te itilize yon tyès majè plis yon tyès minè plis yon lòt tyès minè. Ebyen, sa se fòmil pou kreye akò majè setyèm nan. Pou te kreye akò do majè, kisa w te fè? W te itilize yon tyès majè plis yon tyès minè. Ebyen, pou kreye yon akò minè, yon akò minè, kisa w ap fè? W ap bezwen yon tyès minè dabò. Nòt sa ki te la a kòm twazyèm nan la, ou vin moute la. Ou mwens demi ton ladan l, kounye a w vin gen yon tyès minè. Nan de tyès sa la a, kounye a ou pa gen de tyès ankò, pou kreye minè a, si, li toujou enpòtan, se nan twazyèm nòt la, ou diminye demi ton. Ou diminye demi ton, la a, mwen genyen yon tyès minè. Ou konprann? Nan fòmil sa m pral montre nou an, se yon fòmil ki vrèman efikas. Menm jan m te montre nou nan lòt la. W ap bezwen yon tyès minè plis yon tyès majè epi plis yon tyès minè. Konprann? Yon tyès minè plis yon tyès majè epi plis yon tyès minè. Yon tyès minè plis yon tyès majè epi plis yon tyès minè. Èske w konprann? Se bagay ki trè, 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 trè fasil. Se pa bagay ki konplike pase sa. Oubyen lòt fòmil ou kapab itilize pou kapab kreye akò sa, w ap fè senpleman, sa se akò do, do minè. Ou kenbe akò do minè epi ou senpleman ajoute yon tyès minè. Ou konprann? Ou kenbe akò do minè dabò, akò do, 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 do pafè minè, ou kenbe sa. Lè fini, ou senpleman ajoute yon ton edmi. De sòl a la dyèz oubyen si, si bemòl, w ap jwenn yon ton edmi. Epi la ou genyen do mi setyèm, do minè setyèm, eskize mwen, do minè setyèm. Èske nou konprann? Mezanmi, fò nou konnen sa byen. Nan yon akò, premyèman, nou bezwen akò fondamantal la. Nou bezwen yon twazyèm, nou bezwen yon twazyèm la, ou gen twazyèm la, twazyèm minè, ou gen yon twazyèm minè, ou gen yon tyès majè, la ou gen yon tyès minè. Si w pa vle di yon twazyèm, w ap di yon tyès. La m gen yon tyès majè, la m gen yon tyès minè. Ou konprann? M gen yon tyès minè, la m gen yon tyès majè. Sa k fè m di m gen yon tyès majè la, ou mèt kontwole la, w ap jwenn de ton. M ap di w de la a la, m ap gen yon tyès minè, m ap gen yon tyès minè. Sa k fè m di w l gen yon tyès minè? Paske l gen yon ton edmi. Ebyen, pou m fòme akò de do setyèm nan, m fè sa. Premye tyès minè a, plis tyès majè a, epi plis tyès minè a. M gen yon tyès minè, plis yon tyès majè, plis yon lòt tyès minè. Tyès majè ki te devan an lè w te kreye akò de do majè a, ebyen l vin nan mitan. Sa vle di pou kreye akò setyèm nan, de tyès yo, de tyès minè yo mete tyès majè a nan mitan. Wè la, tyès minè, tyès minè, epi tyès majè. Tyès minè, tyès minè, epi tyès majè a nan mitan. Wè? Tyès minè, tyès minè, tyès minè, tyès minè, epi tyès majè. Èske w konprann? Se konsa e ou kapab kreye akò de do, do minè setyèm. Akò sa yo vrèman enpòtan mezanmi, m di nou sa deja. Si ke nou bezwen pou nou jwe mizik tout bon vre, mizik nan stil pwofesyonèl, dabò fòk nou pratike la mizik anpil. Mizik yo vrèman enpòtan, li vrèman enpòtan. Devwa sa yo m ap lage la yo vrèman, vrèman, vrèman enpòtan pou yon moun ki gen desizyon pou l aprann. Èske nou konprann? Dayè tou, se pa lajan y ap pran nan men w, senpleman avèk volonte mwen fè l pou w kapab aprann e k ap itil ou. Èske w konprann? Ok, menm jan mwen menm mwen gen anpil bagay m aprann pa m aprann nan men moun, menm jan nou menm tou nou kapab aprann anpil bagay tou. Ok, mezanmi pa bliye ke mwen jodi a mwen te vini avèk akò sa pou nou. Akò sa ki se do minè setyèm. Do minè setyèm, mwen te di nou gen de fòmil nou kapab pase pou nou kreye do minè setyèm. Premyèman, ou kapab kenbe akò minè se do, do minè, do minè, epi do minè, epi nan senkyèm nan oubyen nan kent lan, ou kòmanse kontwole jiska yon ton edmi. Konprann? Jiska yon ton edmi pou vin ba w setyèm nan. Jiska yon ton edmi pou vin ba w setyèm nan. Ou konprann? M ap di de sòl a la mwen gen yon ton, de sòl a la mwen gen yon ton, e de la a si bemòl oubyen a la dyèz mwen gen demi ton. Mwen di la mwen gen akò de do, do minè setyèm. Mwen gen akò de do minè, de do minè setyèm. Mwen gen akò de do minè setyèm. Èske w konprann? La mwen gen akò de do minè setyèm. Ok, mwen te di nou ankò nou kapab itilize yon lòt fòmil menm jan ke m te toujou esplike nou, se menm fòmil yo, senpleman yo gon ranvèsman ki fèt. Senpleman, pou w te kreye akò de do majè, ou te itilize yon tyès majè plis yon tyès minè. Enben, pou kreye yon akò minè, kisa w fè? Ou itilize yon tyès minè plis yon tyès majè. Ou konprann? Ou itilize yon tyès minè plis yon tyès majè. Twazyèm majè sa ki, tyès majè sa ki te la oubyen twazyèm majè sa ki te la, ou senpleman pran ou desann demi ton ladan l. Ou desann demi ton epi ou pran tyès majè a la, ou di de mi bemòl, de mi bemòl a fa ou gen yon ton, e de fa a sòl ou gen yon lòt ton. Epi l ba w yon tyès minè plis yon tyès majè. Epi vin ba w do minè. Enbyen, mwen te di nou ka itilize fòmil sa. Yon tyès majè, yon tyès minè, yon tyès majè e yon lòt tyès minè. Oubyen si w pa vle itilize fòmil sa, w kapab di do minè, epi ou kòmanse nan senkyèm nan la oubyen nan kent nan, epi ou kontwole jiska yon ton edmi, epi ou fè do, do minè setyèm. Èske w konprann? Ou fè do minè setyèm. E tou, lòt fòmil m di ou ka itilize ankò, w ap kontwole l menm jan, ou kòmanse kontwole l, w ap kontwole l, w ap kontwole l rive sou yon ton edmi. W ap kontwole l rive sou yon ton edmi. Pa egzanp, m di do kòm fondamantal, mwen di de do a re, mwen gen yon ton, e de re a mi bemòl, mwen gen yon ton edmi. Mwen gen premye tyès la. Pa bliye ke se twa tyès w ap itilize nan tout fòmil yo, twa tyès pou kreye yon akò setyèm. W ap bezwen twa tyès. De do a re, mwen gen yon ton, de re a mi bemòl, mwen gen yon ton. Mwen gen premye tyès la, yon ton edmi, e m ap di de mi bemòl a mi, mwen gen demi ton, de mi a fa, mwen gen yon ton, e de fa a sòl, mwen gen de ton. La mwen gentan gen de tyès la. Mwen gen yon tyès minè, mwen gen yon tyès minè plis yon tyès majè. Ebyen kounye a, pou sa pou m fè, paske defèt ke m gentan gon tyès minè plis yon tyès majè ki gentan vin ban m akò de mi, do minè setyèm, eskize m, do minè setyèm, ebyen kisa m ap fè ankò? M ap chèche lòt tyès, m ap chèche lòt tyès minè ki se yon ton edmi. Kisa m ap fè? M ap kòmanse nan senkyèm nan la oubyen nan kent lan la? M ap di de sòl, paske senkyèm nan se sòl, senkyèm kent de do se sòl, kent de do se sòl, oubyen senkyèm de do se sòl. M ap di m ap kòmanse nan sòl, de sòl a la. Mwen gen yon ton, e de la a si dyèz oubyen la dyèz, mwen gen demi ton. Epi la mwen gen akò de do minè setyèm. Mwen gen akò de do minè setyèm. Bagay ki trè senp mezanmi, yo pa konplike. Se bagay ki trè senp, si w gen desizyon, w ap fè yo trè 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 fasil. Mezanmi pa bliye abòne avèk chanèl lan. Si nou vle ke pou m avanse, se pa paske nou pral abòne avèk chanèl la ki pral fè ke mwen kontinye avanse. Èske nou konprann? Men ke mwen kwè ke m apiye avèk apui nou, pou mwen kapab avanse, pou m kapab fè plis efò tou, pou m kapab fè plis gwo rechèch, pou m kapab kite bagay ki vrèman enpòtan pou nou. Èske nou konprann? Mwen kwè ke se jiska la mwen rive ansanm avèk nou. Travay sa yo, pa bliye ke m te di nou pou nou fòme yon akò, sa n ap bezwen, n ap bezwen nòt fondamantal la dabò, n ap bezwen tyès, n ap bezwen akò fondamantal la, n ap bezwen yon twazyèm, n ap bezwen yon senkyèm oubyen yon kent, e n ap bezwen pou kreye, n ap bezwen twa sa yo. Sa depan de akò, si te yon akò setyèm w ap kreye, oubyen yon akò pafè majè de yon triyad, w ap bezwen yon tyès majè plis yon tyès minè. Si te yon akò setyèm w ap kreye, w ap bezwen yon tyès minè plis yon tyès majè, yon tyès minè plis yon tyès majè e plis yon lòt tyès minè. Yon tyès minè plis yon tyès majè epi plis yon lòt tyès minè. E la ke ou genyen akò de do, do minè setyèm. Èske nou konprann? Do minè setyèm. Nou wè nòt m peze yo, m peze do, m peze mi bemòl, m peze sòl epi m peze si bemòl oubyen la dyèz. Nou konprann? Se akò sa mwen te vini pou montre nou jounen jodi a. Men ni. Sa se do minè setyèm. Mezanmi, kenbe la pa lage, travay, ke Bondye beni nou. Tchaw, a la pwochèn.